Ou oblije fè m sa, men. Kisa m fè w? Ou jis frape m konsa, men. Bon, se ou k frape m. Pandan w ap di se mwen k frape w. Malgre ou di se mwen menm ki frape w, pou otan ou di m padon, men. Ok, pa gen pwoblèm. An pasan, non pa m se Aïdo. Non pa m se Jess. E mèsi, ou oblije fè m sa. Mèsi. Ou konnen m vrèman renmen sa. Ah bon? Ou vrèman rive sou mwen. Bèl anpil, men. Mèsi. E, m pa konn si sa fè m kado nimewo telefòn ou? Non. Pa di m non, silteplè cheri. Pa pou anyen non plis. Ok, pa gen pwoblèm. Jay, apa w pa janm pale avè n de ti gason an? Sa k te pase sa w t ap pale avè? Se pa anyen k serye non. Ou konnen. Se pa anyen k serye, Jess. Ou kwè sa? Fason mwen ap gade l depi l tonbe konsa. Se pa anyen k serye non. Non, jis frape m, m di l eskize epi l ale. Oh, jis frape. M ta swete ou pa gon bagay w ap kache non. Non, mèt kwè m. Antouka, si w te zanmi avè l, m t ap byen kontan wi. Paske li pa yon lèd ti gason non. Pa sèlman zanmi te renmen ansanm avè m. Si, si l. Nou toujou renmen moun pou moun. Byen non. Si nou renmen moun, nou ka toujou di sa. Pa gen pwoblèm non. M panse, m byen konnen w renmen l, ou jis ap fè kapris. Poutan m konn ti gason mwen menm. M fèk kwaze yon moun sou lakou lekòl la pou m te gentan renmen l. Non, ou ka toujou wè moun sou lakou lekòl la, w atire l, sa pa anyen non. Kòm se nou k di. Byen oke, mwen la m ap swiv. Yo, m renmen jan w rive sou ti manman jodi a, papa. Fè yon pwa. Oh, medam, sa fè. Ale. Salut les filles. Bonsoir. Soirée la. Pa deranje nou? Non. Eskize m, madam. Bon, si m deranje w? Non, sa pa pwoblèm. Hello. Kòman w ye la? Mwen anfòm, e ou menm? M anfòm. Ki mirak ou oblije kanpe la poukò w? Medam yo chita lòt bò a. Ban m di nou, istwa m gon bagay ki pase menn. Se lè m reveye nan dòmi, m wè e poukò m te ye wi menn. Istwa poukò, pandan m lakay la m ap dòmi, epi m wè m ap ti mesye yo k ap jwe yon ti jwèt foutbòl. Epi gen youn nan nèg yo ban m yon pirèt. Pandan m vole m pral tonbe. Lè m prèske rive atè, pa ti van m pa fè papa. M pa kache, m leve, m pa konn si granmoun yo tande, pase m just tonbe ri. W ap fè m ri. A ti pitit, jan Jess t ap di li pa gen je pou ti gason sa, pou jan m wè moun sa ap damou lòt bò a la. Gade pou wè, èske Jess pa damou? Ane a menm, nou vini pou n bay dirèk pwoblèm. Kòman sa? Lè m ap gade nan klas la mesye, medam yo vini tou limen e mesye yo vini pi rèd ankò. Ebyen fò ou bèl wi. M pa gen pwoblèm sa. Sa vle di m vin prèske ou menm pou m pa vle swiv nan klas la ankò. Paske menn depi m antre nan klas la kounye a pi gwo pwoblèm mwen se ou menm. Mwen menm? A bon, ou pa kwè sa? Jis di l, men kanmenm m panse w te gentan wè l, paske depi w wè l, paske depi w voye je w dèyè a ou toujou wè m ap gade w, m ap souri ansanm avè w, ou pran tèt mwen lekòl la, ou domine m anpil menn. Men kisa m ba w pwoblèm konsa menm? Ah, m pa kache di w baby, ou pran tèt mwen anpil. Dayè baby, m pa gen anyen non plis m pral di w. Ou panse ansanm avè m. Lekòl la e toujou menm jwèt la. Ou just pran tèt mwen, ou domine m anpil nan moman menn. M pa wè nan ki fason m domine w la non. Apre sa baby, kisa w ap gade la? Enpe nòt yo te lage sou. ekip la m ap gade. M pa swiv sa non, pèsonèlman m pa gade foutbòl, ann gade ansanm, m pa sa byen jwe. Se yon bagay ki fè m plezi anpil menm, lè m kanpe bò kote w. Sa pa fè m byen anpil. Ou oblije bèl konsa. Mèsi. Gade yon souri sou lèv ou non. M pa sipoze peye w pou sa. Ok, avan w vin la pou jounen an, konbyen moun ou fè kado souri sa? Wi, m pa konn ba yo. Sa vle di mwen menm ki premye jwenn chans la? M ta sipoze ba w yon kado pou sa. E ki kado ou t ap fè la menm? Yon bagay ki sanble ansanm avè w. L ap bèl menm jan ansanm avè w. E fò l ta ka souri tou. Ok, e ki kado ou panse ou te ka ban mwen k ap sanble ansanm avè m? Mache wè l. Kote? Pitit, epi pa janm ban nou yon bon verite non. Ou vle di ou pa konn damou tou ou menm? M pa di sa, men. Men kisa? N ap swiv. Antouka, m pral kot demwazèl sa paske m santi l ap gade mesyedam yo anpil. Ki demwazèl, Nancy? Ti son trèt li ye. M pa ka wè kounya. Antouka, m ap. Ale non, m ap tann ou mwen. Dakò. Kisa w santi kounya? La, m santi m rejwenn tout sa m te pèdi yo. Oh my God. Yo! M pa wè kòman m ta remèsye w non man. Bèl te tan m te jwenn yon moun tankou w nan vi m. M renmen w anpil man. M dakò. Mwen renmen sa, silteplè. M pa ka pwomèt ou sa chak jou m renmen. M panse kanmenm, ou ka fè sanblan a sa. Sa pa bon siy ditou. Ou kwè sa m wè a se sa? Antouka, m ap swiv pou m wè. Nancy? Sa gen w lwen konsa? M pa gen anyen non. Ou fè ti chita m ka pale avè w. Sa fè kèk tan m wè w chita la w ap obsève mesyedam yo anba. M vin la pou m ka mande w sa k pase. Non, m toujou chita m wè yo te t ap pale, m ap gade yo. Ou jis chita w ap gade yo, men ki rapò sa genyen pou w ap gade yo konsa? Kòmsi m pa ka gade? M pa di w pa ka gade yo, men w gade yo twòp. Nancy, m pa ta swete w gon vye bagay nan tèt pou mesyedam yo non. Poukisa m ta pral gen vye bagay nan tèt mwen pou yo a? Paske m pa konprann. Rapò tout sa fè m pè. Ou pa bezwen pè. M pa bezwen pè. Wi. Sèl bagay oke, m ta swete sa. Kòm ou wè ou pa fè anyen la, m an desann anba n al chita, sa w panse? Oke, pa gen pwoblèm non. Medam, nou konn ti gason sa? Non, nou pa konnen l non. Ou pa sanble avèk yon ti bonòm? Mwen pa fè l konfyans non, men pafwa, aparans twonpe moun. Granm maten w yon moun ou gentan pa fè l konfyans. M ka toujou pa fè l konfyans wi. Ban m di nou yon ti bagay, sa ti gason an gen, gade pou nou wè. Mwen konnen ti gason an, mwen pa wè l sanble yon move moun non. Ou konnen l e ou pa t janm di m sa. Ah wi, pafwa ou pa kouri pale san w pa wè sa k ap pase a non. Men m konnen w pa ta fè m sekrè. Ou pa gen sekrè, gade pou w wè kòman y ap damou lòt bò a la, ou gèlè pa wè. Wi m wè y ap damou, men ou di m ou konnen l, sèke s on moun ou konnen deja. Non, fò te gentan wè sa. Nancy ou pa kontan pou yo? Wi, m kontan pou yo. Mwen m kontan pou yo paske Jess se zanmi m, li se tankou yon sè m. Mwen menm tou, piga nou di nou kontan ipokrizi non. M pa konn pou Nancy, men pou mwen, m kontan. Mwen menm tou. Yo, m p ap ba w manti. Si m te ret nan menm zòn avè w, m t ap pran anpil kòb avè w. Ou toujou ap fè m ri, m pa renmen sa non. M p ap ba w manti, like, m t ap mete w yon kote, chak moun ki vin gade w, yo t ap oblije peye. Malerezman, sa pa fèt. Men ou konn sa pou wè sa, paske tout tip de moun m renmen yo, m p ap ba w manti, m retwouve lakay ou. E youn nan bagay ki fè m plis plezi la, e paske m nan menm lekòl avè w. Pou m te di w, anfèt, mwen menm ansanm avè l, nou zanmi lontan, nou abitye, men m pa t panse si l t ap rive nan yon pwen konsa. M p ap ba w manti, si w wè sa fèt, e paske se kè m ki pase mòd la. Oh! M santi m goumen avèk pwòp tèt pa m twòp pou yon bagay m anvi di w, men m pa janm gen ase fòs pou m di w sa. E santi m ap libere konsyans mwen jodi a pou m di w sa. Ok, m konprann ou, men ou konnen, dayè m pa konn si w gen madanm ou gen pitit, m pa ka kouri kwè paske gason bay manti anpil. M ka wè w konsa epi ou foul m ap manti. M p ap ba w manti, ou di yon bagay la ki fè m souri anpil. Wi, men se, wi, men se reyalite. M p ap ba w manti, si m di w m pa t genyen, mwen menm ou ka gade ou wè m, w ap di m fè manti. Men pou le moman, de yon demwazèl m t ansanm avè l sa, sa gen yon bon ti tan ke nou pa nan pale ankò. Oh. E m p ap ba w manti, gen bagay tou si m fè yo, se akoz de ou, paske. Oh! Yeah. Hey! Lens, pa pran m pou yon ti jwèt, ni tou pa pase m nan tete, kòman pou mwen an? Akoz mwen, m toujou kòmsi kwè m fè tout sa w vle, jis sèlman m ta pwouve w tout sa m santi pou ou. Pou m byen di w Lens, m konprann ou, men m pa kwè sa ap tèlman ka posib. Li ka posib e konsa tou li ka enposib. M pa vle w di m cheri. Silvouplè, m jis vle w fè m konfyans pou sa. Byen, m ap panse sou sa. W ap panse sou sa. Pwomi? Pwomi. Mèsi. Dakò. N ap ale. Ebyen, m ap fè la. Carson. Tony. M ap swiv ou la depi byen lontan m wè w chita la poukò w. Ya, m ap fè yon ti repoze la. M ka fè yon ti chita bò kote w? Ou mèt chita. Sèl lekòl la ou m ta wè w menm. Ya, ou konnen m pa sòti. Oh, sòti ou pa sòti ki fè m pa janm wè w. Wi. M toujou ap, tout bò lakay ou m toujou ap veye si m wè yon eko, ou pa janm anliy. Chanje nimewo? Ya, m te chanje nimewo paske telefòn nan te kase. Se sa m ap di paske m eko, m kite mesaj pou ou, ou pa janm reponn mwen. Ou konnen si m te gen telefòn, m t ap ba w repons kanmenm. An, telefòn ou pa genyen. Non, m chita la m ap gade w, m te rekonèt ou, ou fin tèlman bèl. Poukisa w di sa? Bèl anpil. Mèsi. Se tankou ti tan m fè m ba w yo, se tankou kè m pa janm bat. Imedyatman m wè w la, m santi kè m ap bat anpil. Waw. E sa k pèmèt sa menm? Oh, ou konnen m pa janm sispann renmen w. Ou pa janm sispann renmen m? Non. Vrèman? Wi. Pandan tout tan sa ou fè ou pa janm wè m, ou toujou konsa? Wi, m toujou renmen w. M konn chita pou kont mwen, m ap gade foto w. Oh, m santi. Yo parèy, wi.